Men m ap pran l wi, m pa kè. Cheri, m di w non. Antouka, m gentan fè l. Non, pa, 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 pa. M gentan transfere l. Se aksè a kat mwen genyen, wi. Ki fè w ap fè tout bagay. Enben, ki lajan k sou li? Lajan ki sou li oubyen lajan m? Enben. So guys, mwen la guys, m ap prese. Ayen desann la al fè gaz, m nan wout, m pral Canada jodi a. Ok guys, vlog la ap vini, rete branche. So guys, pandan m nan machin nan, m gon pwen ki vin nan tèt mwen la. Ok, m pap gentan eksplike nou paske si m pran eksplike nou, Ayen ap sou men. Pou li, li panse se vlog m ap vlog. So guys, se sa k fè wè m ka kenbe kamera pou m pale avè l. So m pap gentan eksplike nou kisa prank lan prale. Rete branche, Team Fayen anba nan kòmantè la. Epi, nou konn sa l ye deja. Team Fayen pa konn dòmi. Men li l ap fè gaz kote. Kote li? M pa kote li. Men li, nou va wè dlo gaz. Set up kamera, epi rete branche. Team Fayen anba nan kòmantè si w poko abòne a chèn nan, fè sa, epi guys rete branche pou zo vlog Canada pral gen anpil bagay guys, epi rete branche. Nou pral wè. Ok, so guys, m ale. Peace. So guys, kamera kanpe la, m ap tann zòt. Rete branche pou nou wè kijan sa pral pase. Konnen sa l ye deja. Team Fayen nan vlog. Hello, hello. J'attendais depuis tout ce temps. Ouf, mwen bon vant fè mal, bèb. I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell, right, let me tell you We don't care. Jerry. Achte yon bagay pou mwen. Fè mal kon sa, non? Achte yon bagay pou manje, bèb. Fò n kite a, sa w konnen, nan app lan bagay. Ou mete a kilè pou w antre nan bòde an. E vre? Yeah, mwen di w a kilè w ap antre, wi, men. Mwen ke m pa kwè l rive egzat lè a, but m pa vle rive twò off, paske m te prevwa pou m te soti a midi, pou m te rive, m te mete 5 è n ap rive nan bòde a, but m pa kwè n ap rive nan bòde a 5 è. Kounye a, y al fè lè traffic. M pa vle traffic la pran m la. Ah, m gentan pase tout traffic yo. I'm eating an apple. Ou gentan, kòb m te ba w la, ou gentan peye asirans machin ou avè l? M t ap di w ban mwen l bak. Di m pa gen lajan, m bezwen l. M bezwen l. Bon, mwen te di m kòman jan m peye bagay mwen. Kòman yo pral pase nan account lan la? Enben m pa konnen, enben ban mwen l, wa gentan peye l, m bezwen kòb la. M pap kapab kounya cheri. Kòman w pap kapab la? M gentan bagay li deja. M bezwen, m ap pran l sou account lan. Cheri, m gentan peye bagay deja. M ap pran l, m gentan Ou pap jwenn li m gentan gon plan, bon, yo poko pase, m wè l, yo poko pase pran l. Bon, te wè poze M ap pran l epi a chaje, bank la chaje w a bagay w ap peye. What do you mean? Se pa ki la? M bezwen regle yon bagay ijan. M bezwen lajan. Bon, w ap travay, m ap travay. Kouman fè e kòb mwen, e mwen k pou pote kòb pou peye bagay w a? Pa jan nou pral kriye. What do you mean? M bezwen lajan. E pa ou pou ban m kòb pou m ba w kòb? Fò ban m, m ba ou. M bezwen lajan, m ap pran l sou telefòn. Cheri, non. M di w sa deja, m pa gen kòb sa, m bezwen kòb mwen, m bezwen kòb mwen. Machin polis. Kote yo prale? Kote yo prale vre? Anyen pa bon. M bezwen kòb mwen. Bebe, m pa. M ap pran l, m serye, m bezwen l. Ah non, wè sa fè m fè grimas sa menm. M ap pran l wi bebe. Ou wè l ap eseye fè m fè wout sa. Oh, genlè wout sa pi bon, li ta desann. L ap fè m fè konsa cheri. M ap pale w m benyen lajan m ap pale m de di bezwen. Sa w di m la a? Bebe m pa M bagay m bezwen òdè m bezwen l so bad. Non enben paw la ap tann sou wè sa bank la bank la pase ya chaje w epi wa peye lòt ou cheri. Oh men fè yo pase fè yo chaje w pito cheri. Non yo pa ka chaje m men pa. Non men m di w sa non. M bezwen lajan m. Non m bezwen lajan m ou e pa lajan m li ye m pa ka bezwen lajan m. Kouman w pale m konsa? Oh m konn gen pwoblèm avè w lè m ba w lajan. Pou yon ti kòb ou prete m la kouman w fè m yon grimas. Ou di m ou tchou. Pi kòb m prete w, ou prete m non, ou ban m yon kòb. M konn prete w? Of course ou konn prete m. Ou pa janm remèt. Enben nou pyès pa sipoze remèt lòt non. Men men m toujou remèt ou lè w prete m. E pa konsa cheri. Antouka m ap pran kòb, m ap pran l, m bezwen regle yon bagay ijan la fò m regle. M ap pran l wi, serye m ap pran l wi. Fè m pase la. M ap pran l. M pa gen kòb sa ka Enben, wa itilize kredi kat ou a pou bagay li. M ap pale a lòt la, men m ap pran nou m pa kè. Cheri, m di w non. Antouka, m gentan fè l. Non, pa, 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 pa. M gentan transfere. Se aksè a kat mwen genyen, wi. Ki fè w ap fè tout bagay. Enben, ki lajan ki sou li? Lajan ki sou li oubyen lajan m? Enben, so? So, so, so what? Bon, kòb ou fin prete m deja, kounye a w vin mande m. Bon, m bezwen l. Kounye a m bezwen l, m panse m pa t bezwen l, m bezwen l. Enben, never mind, nou mèt kite l, kite bagay ou a. Enben, m ap pran l. Of course, m ap pran l. Si w fè bank lan chaje m, w ap wè sa k ap pase. E, sa fè m. Enben, l deja chaje w, men m gentan transfere l deja. M gentan transfere l. M di w non. M transfere l. M pran l, sorry, wa bank la chaje w epi ou menm w ap peye. M te bezwen l. M gentan pran l. M di w non deja. Ou m di w non deja, kounye a la ou pral fè bank. Ou wè lè bank sa, bagay sa, ou wè asirans? Enben m gentan pran l, enben w a chaje w a peye l. Bank, si y ap pase bank w ap bay li. E pa anyen non, paske m ap pote kòb nan men m fè sa. Mwen menm lè m ba w kòb ou menm pote kòb mwen konn nan grimas konsa. Oh. Depi kilè w konn fè m bagay konsa? Bon kòb ou ba moun. Enben m te bezwen l bebe men. Oh. Sorry please. M pa ka bezwen l si m bezwen l. Ou bezwen kòb, ou pa ka di m poukisa ou bezwen kòb, e nan gon sekrè. Ou wè n ap pati la. Hein? N ap pati la kounya la e kounya pou pran yon kòb. Ou konnen m ap bezwen kòb. Enben egzakteman. Paske m bezwen l. E fèt demen m bezwen achte yon bagay pou mwen. Fèt demen, fèt demen, fèt demen. Mwen yè fèt demen mwen tou mwen m pa gen m achte yon bagay. Si m bezwen achte yon bagay pou ou. Fèt demen pou ou. E pa kòb, ou pral achte yon bagay pou ou pa ka mache la kòb mwen ankò. Ki bagay w ap di m la? Ki bagay w ap di m la? Yon kòb ki gen pou tonbe la. Ebyen lè l tonbe w ap peye w ap peye bank lan. Lè l tonbe, lè l tonbe a tou, lè l tonbe a tou, ou p ap santi l. Ebyen m pa bezwen santi l non. Ou p ap santi l. M pa bezwen santi l. Epi, ou wè sa. Dayè m gen aksè a bank ou m ka jis pran l. E pran, e pran kòb sou bank mwen. M pa retire w sou aksè sou bank mwen atè. Pa retire m, ou ka retire m. Ou ka retire m. M pa pran kòb moun konsa. M sorry tande bebe, m gentan pran l. Lè w ap peye w bank la ap peye w. Non, m pa di w anyen non. Se konsa w vle fè l. Fè l konsa, mwen m pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen m pa gen pwoblèm lajan mwen. Ou ka konprann èske m gen pwoblèm lajan èske m konn fè sa deja. Paske m bezwen l. Si w asepte pou bank lan chaje m, ou konnen vye bagay asirans sa yo, ou wè lè bagay asirans pase l pa jwenn kòb. Han. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm, m ap reziye m peye. Kòm sa w ta pral fè a pa ka tann, m ap reziye m peye. Enben, pou manman w, wi, kado manman w. Enben, m pa ka tann. Sa w di m la a? Men e kado mwen, sa vle di men ke kado mwen nan mwen pou asepte pou bank chaje m, chaje m. Enben, kado manman w la pou. Why don't you use my credit card then? Ou pa ka use credit card mwen pito? Why don't you use your credit card to pay your bill? Ou pa peye bill a credit card. Ou pa peye bill a credit card. Kòman fè konnen e bill ou t ap peye avè l? I pa peye, i pa prale. Kredi pa peye kredi. Kredi pa peye kredi. Enben, ok, ban m credit card la. Bon, ou gentan fè l deja kounye a w ap di m ban m credit card. Ou pran, ou pran, ou pase, ou pase san otorizasyon m, ou nik pase ou pran bagay. San otorizasyon. Mwen lajan m sou kat. Enben se account mwen. Oh oh. Account mwen ou sipoze mande m. Èske ou mèt pase m ap di w non epi w ap ou pap. Ou pase m di w non ou still moute m ou pase. E la lajan m ki ladan? M ap retire w, m ap flanke w deyò sou account. Watch. Kòman w ap flanke m deyò a? Wi. Ou pa kapab. M ba w defi, m ba w pinga. M ba w pinga pou retire m sou account lan. Retire m sou account lan, m kite avè w. Se pou sa gen a kite. A m pa sou pa w la. M pa di w anyen, m pa sou pa w la. Paske, sa k ou pa sou pa m nan, paske ou pa bat pou sou li. Mwen menm m te bezwen sou li, m bezwen sou li. M chèche yon jan m sou li. Ou menm, si w bezwen sou pa m nan, si w bezwen sou pa m nan, w ap jere fason pou sou li. Men paske lè m bezwen, m fè l. Paske w poko bezwen, ou bezwen w ap pral sou account ou. An di antre pran. Wi. Dayè, e fanm ki kontwole lajan gason. E fanm ki kontwole gason, kontwole lajan gason. Gason pa kontwole lajan fanm. Gason vle ba w yon ti antre, il fò w fè yon ti antre. Non, non, non. W pa tande depi, w pa konn wè, w pa konn wè depi gason travay se li pote chèk la ba fanm nan. Ki lobèy sa? Bagay 1900 konbyen w ap di pale la? E bagay 1900 jamè w vin di la. Non, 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 oh, oh. Gason k rele gason k ekri a G majiskil ki pote pantalon, ki pote pantalon sou tay li e sa l sipoze fè, annik travay, travay epi pot chèk la ba madanm li. Wi. Aprè, e nou menm sa nou fè avè l? Se travay nou menm epi mete chèk nou anba pantalèt nou. Nou la ap spend money tout kote, nou pap save. Èske w wè m konn depanse? Nou p ap save, nou nan achte tout bagay. M pa konn menm, m pa konn depanse. Mwen lè m ba w kòb la tou, fò mwen sofa kòb la, wi. Eh, atò m ap ba w kòb e m pral depanse. W ap jwenn kòb. Kòman pou, gason konn bay fanm pou konn fè kòman ap pèd lajan? Wi. A ki bagay kout di sa w ap, e nèg rich pou ta ye? E men ki, e. Atò mwen pral aksepte pou mwen. E nèg rich, nèg kout di. M ap travay di mwen w ap depanse. Nèg rich pou ta, w ta sot lòt kote. E men plan yo p ap mache. Bagay mwen menm gen regle, bagay pou nou regle ansanm p ap mache. Ebyen si nou de a ede gaspiye a, konn ap rive. Èske w wè m gaspiye a? M gen dwa bezwen lajan m regle biznis pre m. Enben. Sa fè moun pase yon wout alanvè. Kòmanse vlog la. Pa di mwen kòmanse. Nou nan wout pral Kanada. Gaz nan pa reta. An franse cheri. Guys, je prank Ayen. Tu prank me encore. Li reponn, li reponn tu prank me. Je te prank. M pa t pran lajan vre sou akawont ou. W ap fè, w ap fè, w ap fè voye machin nan wi menn. M pa fè, m pa pran kòb la sou akawont ou vre. E pou mwen ki reyaksyon w t ap genyen si m di w. Ki reyaksyon m t ap genyen? Pou m te di w ban m kòb mwen bak. Ou fache. Ou pa ka sipoze fache non. Ou pa sipoze akawont mwen pran kòb non. E kòb mwen ye. Ou sipoze mande m pou m otorize w epi pou w antre. Ah ah. Wi. M ap di w pran epi w pran. Ah ou konnen manti w ap bay tèt toutan m ap pran san m pa mande. Ay manti w ap bay tèt. Dèfwa ou pran ou pa pran, ou pran sa pou w pran. Ou pran, pou antre pou pran on mas kòb pou pran. On bon kòb pou ale avèk. Enben, si m pran on mas kòb, si kòm si admeton m ta parèt sou akawont ou m pran 1000 dola, w pa poze m kesyon. Fò m poze w kesyon. 1000 dola sot nan akawont pou w pa di m kote l ale? Ak kote kèk gason ap jere. Baby. Anyways guys, so, m ale, m prank Ayen. Ou prank mwen, ou pa prank mwen. Of course m pran w. Ou fache. Non, bon, m pa di w anyen, m di w kite w pran kòb ou. Kòb ou e pou ou, m kite w pran kòb ou. Ou fache, but ou fache. Ou fache, ou fache. Ou fache. Anyways guys, so m pral ale, rete branche, next video k ap poste se vlog la. Si w ta renmen wè mangè, rete la, pale. E si w ta wè, guys, se vlog sa se an fransè li ye. Ok? An fransè. Nou pale fransè sou tout wout la. Ok, depi vlog, vlog fransè a nou konn sa l ye deja. Sa pase bagay sa, mwen ta pete von bann wòch men.